Ou wè la ane a chanje m tou chanje tou. Poukisa? Mwen devan kòb mwen m pa konn afè koze kouzin. Yon kouzin ou mal pase m ap kenbe w m chifonnen w. Sa misye di la? M pa konprann. Sèl manman masè m ki gen padonab devan m la. Yon kouzin pa konn kote w sòti ou pa di fren w ateri sou mwen m pap ba w manti m ap met fren nan ou. Wè pou tèlman m vin pa nan rans wi, menm yon kouzen m ta gen m wè e pòz fanm l ap pran m pap ba nou manti, bral an dèyè l. M koupe sa a mwen tanpri. Maten an pandan m chita konsa, m gon 500 goud nan men m, ou konnen m son nèg ki renmen ti kafe, m di a ban m fon rive nan kafe a. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Men kote sa anvan w antre se peye pou peye anvan. Pandan m ouvè pòt konsa pou m antre, voup men m al sote sou yon kouzin manman m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. L ap gade m, m ap gade l. M p ap ba nou manti, m gitan bay kòb la, m pa ka pèdi l. M oblije reziye m. Nono gade yon sezisman.